dola frè m. Eh wi. Sa vle di ti medam sa yo, depi w kanpe byen fre, w kanpe rèd, ou gon bèl iPhone nan men w, nenpòt ti tòk kraze moral yo piti. Epi tou fò w kòmanse vide kòb sou mwen, w ap vin dè pawòl nan men m kòman sa fò. Oh! Tout sa e kòb. Konbyen zonbi deyò la? Oh! Kilo? Ah, e kilo wi. Oh! Sa k pase w konsa? Wa ba nou respè. Sa w gen, sa w gen, sa w gen, pale monchè. Misye gon pwoblèm monchè. Sa w gen la? Sa k nan figi w la? Ou veye madanm mwen k ban m yon kout poud menn. Ki kout poud sa? A yon kout poud li chans si m pa pral mouri la. E pa vre madanm ou pap touye w monchè. Sa w wè sa Sondji? Sa son farin li ye wi. On farin li ye tou wi. Ah oh! Talè, kote w jwenn, kòman w fè gen farin sa nan figi w? On kout poud madanm mwen ban mwen menn. Ok, kijan l fè ba w kout farin sa? On kout farin, genlè tèt ou pati, tèt ou sos. Misye genlè li may nan kout farin sa. Zanmi m mesye, imajine nou byen mesye. Sa son gason makomè. Mwen m pat vle marye, fòse yo fòse m mesye. Pou m ba yon fanm 50 dola pou l fè manje, pou l fè dira sòs pwa, sòs poul ban mwen mesye, ji kole. Mesye, imajine nou byen pou l met glas nan ji an mesye, epi pou l ban m monnen pou m met papadap ankò mesye. Imajine pou fanm nan vin twò piti pou jiskaske l ban m yon kout poud mesye. Mesye sa m fè la mesye? Mesye m ba l twò gwo kòb mesye. Ok, pwochèn fwa m ap ba l 100 goud. Kilè e twò gwo kòb m ba li, sa k fè l ap okipe nèg sou kòb mwen? M ap fout ba l 100 goud pwochèn fwa.